Anpil fanm konn viv fenomèn sa lè yo gen règ yo. Sa konn rive ke w ka wè koulè san an chanje, li ka vini tou nwa, oubyen woz, oubyen wouj, oubyen mawon, oranj, gri. Ebyen li nòmal pou poze tèt ou kesyon, kisa k fè li chanje koulè? Ebyen jodi a mwen vin pote eksplikasyon pou tout fanm ki ap swiv chanèl Info Tous pou yo konnen kisa k ap pase nan kò yo lè koulè règ yo chanje. Avan menm ke m kòmanse, mwen vle salye tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki antre sou chanèl la pou la premyè fwa, mwen vle di w byenveni. Lè yon fanm gen règ li, kò a elimine tisi avèk san ki nan iteris lan. San ka gen plizyè koulè, tankou wouj vif, mawon nwè. Koulè san manstriyèl on fi ka bay plizyè enfòmasyon sou sante li. Donk, li trè enpòtan pou tout fanm aprann konnen siy sa yo pou yo ka reyaji an konsekans. Lè ou wè règ ou, ou wè san an vini tou nwa, koulè sa a vle di ke san an gentan okside avan menm ke l kite iteris lan. Pafwa tou li ka vle di ke gen yon blokaj anndan vajen an. Si w ta wè l gen yon fòt odè, epi ou gen lafyèv, ou gen difikilte pou pipi, ou gen demanjezon, nan ka sa a, se ale wè on jinekològ. Nou gen koulè mawon ou wouj fonse. Menm jan ak san nwè la, wouj fonse oubyen mawon se toujou siy ke san an okside. Li ka koulè sa yo, lè règ la fenk vini oubyen pandan l pral vini. Pafwa tou, tip de pèt sa konn endike tou on debi de gwosès. Si se on fanm ansent, depi l ap bay san, li sipoze ale lopital pou yo fè prizanchaj pou li. Aprè akouchman, si san wouj fonse ou mawon, li pa enkyetan, paske se kò a k ap ekspilse eksè de san e de tisi ki nan iteris la. San wouj vif. San wouj vif endike on san ki fre, avèk on debi ki regilye. Woz. San woz la li menm ka rive pwodui se lè ke san règ la melanje avèk likid sèvikal la. Si on fi gen ti dechirur nan vajen an oubyen nan kòl la, ebyen san ka melanje avèk sekresyon ki nan vajen an epi li sòti sou fòm de pèt woz. Aprè sa, anemi ka fè san vini tou woz, on pèt de pwa ki trè sinyifikativ ka fè sa, on movèz alimantasyon ka fè sa, oubyen on alimantasyon malsèn. Oranj. Lè san an koulè oranj oubyen on sekresyon oranj endike souvan on enfeksyon tankou on vajinoz bakteryèn. Si w wè ou gen on pèt koulè sa, veye kèk sentom tankou demanjezon vajinal, ou santi w enkonfòtab nan vajen w, ou wè l gen on odè inabityèl, nan ka sa li rekòmande pou w wè on jinekològ. Apre sa nou gen koulè gri. Pèt gri yo se siy vajinoz bakteryèn ki pwovoke pa on dezekilib antre bon e move bakteri ki nan vajen an. Si w ta remake lòt sentom, ale wè doktè. Mwen te kontan jodi an pou mwen te monte sou chanèl la pou mwen vin pale nou de siyifikasyon koulè règ nou. Si w te renmen videyo sa, pa ezite kite yon like pou nou e ou menm ki poko abòne, pa ezite abòne, klike sou bouton abòne a epi klike sou ti klòch de notifikasyon an afen ke pou kapab jwenn tout videyo ke nou poste. Merci à vous tous, à la prochaine.